Donk, gen yon travay ke kriminèl la fè avan ke l rive komèt krim nan. Mentnan, ki bò l pral fè krim nan? A kèlke mèt de kay prezidan an. Radio Mega. Mwen di, mwen verifye, mèt la pa pre Jovenel Moïse menm kote l ye a, se menm zòn nan. E ou pral jwenn jou sa a, jou krim nan fèt la, moun ki responsab pou asire sekirite periferik vizib ke tout moun toujou wè a, moun yo pa t la. Ò, on nèg ki sou on pòs konsa, lè yo plase on nèg sou on pòs, kèlkeswa sa k rive, ou pa kab deplase tanke yo pa vin relve w. Ou pa kab deplase si yo pa ba w on lòd. E pa gen on polisye, pa gen on moun ki nan lame, nan jandameri, y ap mete w on kote pou siveye on zòn, yo pa vin relve w pou w pran sou ou pou w deplase. Kèlkeswa sikonstans ki fè yo poko vin relve w la. Donk, gen yon premye anomali, moun yo di w ke moun yo pa t nan pòs yo. Poukisa yo pa t nan pòs yo? Paske si yo te nan pòs yo, fò yo ta kab di ki moun ki te antre nan zòn nan. 1. Dezyèmman, èske zòn kote prezidan an rete, lè prezidan an rantre lakay li, l al kouche, l ap dòmi, pa gen okenn kamera k ap siveye zòn nan? E mwen menm mwen konnen, nan sekirize yon zòn, ou gen la sécurité humaine visible, ou gen la sécurité humaine invisible, ou gen la sécurité électronique. Paske yo gen yon zòn ki enpòtan ke y ap siveye, ki zòn kote prezidan de la Repiblik la rete. Nenpòt makèt, ti makèt ou wè k gen an Ayiti, al eseye rantre, al vòlè yon bagay nan youn pou w wè. Depi yo rele w, yo p ap menm akize w non, y ap montre w lè w t ap vòlè bagay la, lè w te pran l ou foure l nan valiz ou, ou fèmen l. È ke lemonn devlope. Donk, ou pa kab di m nan zòn kay yon prezidan, yon nèg kapab rantre l al komèt yon krim konsa. Lè m tande tout reyaksyon yo, kòmsi reyaksyon k genyen, m di men non, m pa kab repete sa moun ap di. M pa gen dwa repete sa moun ap di. M pa konnen jou jou vandredi swa, èske patwouy pou antre nan Pèleren 5 lan te la? Boukante lapawòl. M pa konn si patwouy sa te la jou swa. Men m ap di nou yon grenn bagay, menm si patwouy sa te la, menm si patwouy la te la, la ou pa, li pa t ka anpeche malfra yo tiye Monferrier Dorval pa rapò a kote l rete a. Lè w antre nan kafou Pelerin 5 lan, pou al lakay, alò, ou antre nan Pelerin 5, men kòm se Jovenel Moïse se premye sitwayen peyi a, e li k rete la a, tout moun fokis sou li. Lè w rive bò enpas Salèn nan, Jovenel Moïse rete a kèlke mèt de enpas Salèn. Kòmsi, lè m ap tande yo di sa kèlke mèt se lakay Jovenel Moïse, sa li enterese m. M deplase m al gade, piske m di tèt mwen èske m pa bliye kote Jovenel Moïse rete a. Lè w rantre nan kafou a, ou wè machin lapolis la ki sou responsab komisarya Petyonvil, notamman komisè Paul Ménard. Epi, lè pou al lakay Jovenel Moïse la, ou wè yon gerit ki genyen ladan, m pa konnen, swa dè ajan CIMO oubyen udmo, m vrèman, m pa konnen. Men m plis kwè se CIMO. Sa vle di, de kafou a a anndan enpas Salèm nan, lapolis la, li ankadre li, li kadriye zòn lakay Jovenel Moïse la. Li kadriye zòn lakay Jovenel Moïse la. Se premye reflèks, paske m konnen nan do kay Jovenel Moïse lan, gen lòt moun ki rete la. M ap reflechi, m di, men non, pou patwouy sa la, pou gerit sa la, èske yon nèg ka fè yon bagay la? Ebyen, Doktè Monferrier Dorval, li, pou l al lakay li, li pase patwouy ki nan Kafou Pèleren 5 lan. Li pase gerit la, li bay gerit la do. Li pa nan Jovenel menm. kote Monferrier Dorval rete, bò legliz evanjelik Pomye a, li pa nan Jovenel Moïse menm. Konnya, konnya, tande sa m di a byen wi, li pa nan Jovenel Moïse menm. Èske m ka menm di yo vwazen? Èske si mèt la gon rele anmwe l ap tande? Kote pou l ale bò legliz Pomye a? Legliz evanjelik Pomye. Ou moute koub la, ou fin, lè w geri ki pentire an pnh la, ki kote Idmo ye a, ou kase l, ou vire agoch, ou vire agoch ankò moute yon lòt mòn, ou desann pou al bò legliz Pomye a. Boukante lapawòl. La, ou pa nan Jovenel menm, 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 menm! E gon fraz m pral pataje ansanm avèk nou la, m espere ke nou pa janm bliye l. Li an franse, nan baz ke m pa bliye. Memphis di, Washington gon jan yo konprann bagay la. Bon yo, yo konsidere yo kòm mechan, mechan yo, se yo k bon. E se konsa li ye prèske atravè lemond e an Ayiti an jeneral. Radio Mega. Mwen mande chak grenn moun e m toujou di sa, fè yon ti efò. E gon fraz m pral pataje ansanm avèk nou la, m espere ke nou pa janm bliye l. Li an franse, n ap di l an franse, men n ap di l an kreyòl tou. Quand tu mens pour salir quelqu'un, c'est la vérité qui viendra te salir à ton tour. Quand tu mens pour salir quelqu'un, c'est la vérité qui viendra te salir à ton tour. Boukante lapawòl. Lè w ap bay manti pou sal imaj on moun, pou sal on moun, se verite a ki pral genyen pou l avili w, pou l sal ou. E sa l di. Isit yo toujou ap prezante bon moun kòm move moun, e move moun yo toujou vle pase pou bon moun. Men gon bagay yo rele opinyon piblik. Ou wè depi w ap pase mal nan lopinyon, depi yo gen de pèsepsyon sou ou.